Hello guys, byenveni sou chanèl pa m nan. Si ke ou poko abòne a chanèl la, pa bliye fè sa. Si ke ou new, pa bliye abòne avèk chanèl la avan ou fin gade videyo an. Ya, jodi an m vin avèk yon new video pou nou guys. Jan n ap gade an la, sa nan men nan rele lalwa. Se konsa ke mwen rele l, m pa konn pou nou menm. An bon kreyòl lan, mwen rele li lalwa. So, m pral itilize li, mete l nan tèt mwen pou montre nou kijan ke nou itilize li. M ap koupe li an 4 moso. Gen moun ki koupe li fè fè 2 moso, epi yo mete rès lan nan frijidè. So, mwen oblije fè fè 4 paske cheve m founi, epi cheve mwen gwo, tèt mwen gwo. So, m ap oblije itilize tout guys. Jan n ap gade an la, n ap wè ke m ap koupe chak pati ki gen ti pikan yo pou ke lè m ap itilize l, pou yo pa pike m, pou m ka itilize li pi byen. So yeah guys, so se avèk li ke m pral itilize pou m ka mete nan tèt mwen, pou montre nou kijan ke lè nou bezwen gen long cheve, kisa ke nou pou nou fè. M p ap ba nou manti, li vrèman bon, li vrèman itil mwen anpil, paske sa pa fè lontan depi m koupe cheve m, sa pral fè yon 5, 6 mwa depi m koupe cheve m. So apre tout sa, n ap gade m fann li an 2. Pou m ka bagay li, m fann li an 2. Li, ya, so nou wè ke kijan lè mwen koupe li, kijan ke lè m fann li an 2, kijan ke li kole. So yeah guys. Yeah, nigga. It's magic, baby. Kounye a, m ap jis trese li fè 4 ti très, 4 gwo ti très, pou m ka bagay li pi byen, pou cheve an ka bagay pi byen, lè m ap pase lalwa ladan li. Si ke ou poko abòne a chanèl la ankò, pa bliye ale abòne a chanèl la. Epi like videyo a, kòmante anba videyo a pou nou di ke kisa nou panse. Si ke nou bezwen plis videyo, kijan ki, ak kisa ki mwen itilize, ki pwodui ki mwen itilize pou cheve m, pou m ka fè li pou nou, guys. Ou di pral fè hit ankò. Way ay ay. Si m pa ka rete trankil. Lòbèy, Pi kenbe m anpil anpil. M pral fè lòbèy. Ti kò se li m feel. Lòbèy, Baby vini pou nou ka chill. Se li m pral fè lòbèy. Cheri m ap tann ou lakay la. Vini ban m goute nan bagay la. Aswè avè w m ap bat night la. Fè de pye w leve touche sky la. Fè w rele way, ay. Tèlman manyen w dous pou w ap smile, cry. Pou n santi w chalè k ap fè w tire pye tankou kòmanno. Ti bouch ou sikre tankou son mango. Je w te ban m fas kounye fò w ban m do. Ou gouye pou w swaf, ou di papi ban m dlo. Fè w kase kaka tankou ninja. Zafè pa vini an m ba w pinga. M renmen lè w ap woule l, woule l, woule l, woule l, woule l ba li pinga. Si m pa ka rete trankil. Lòbèy, Pi kenbe m anpil anpil. M pral fè lòbèy. Ti kò se li m feel. Lòbèy, Baby vini pou nou ka chill. Se li m pral fè lòbèy. Ou gon jan w gate m ak ti ma. Ok guys, kounye a la, m pral delage cheve yo ti très pa ti très pou m ka pase lalwa ladan yo. Avan ke ou kòmanse, toujou eseye pou ka pase li devan cheve yo, nan rasin cheve an, avan ke ou pase li nan pwent cheve an. Toujou pase lalwa nan rasin cheve an, paske se la ke ou sipoze pase lalwa, nan mitan rasin cheve an, pou cheve yo ka pouse. Menm si ke nou wè li konsa, yo toujou gen ladan yo peze yo epi y ap bay dlo, wè. Yo toujou gen ladan yo peze li epi n ap jwenn. Pase li nan rasin cheve an, pase li nan pwent cheve an. Epi tou, lè nou fin pase li nan rasin cheve an, toujou konn lè cheve nou ap grate nou, jan nou konn ap grate l, toujou bagay li grate li nan rasin cheve an, pase men w nan rasin cheve an, epi lè w fini mete li nan pwent cheve an, pase li nan pwent cheve an, nan kò cheve an, epi masaj cheve an, e nan apre ou trese li, jis trese li de dwèt pou ka fin kontinye avèk lòt yo. M pral fè lòbèy. Ti kò se li m feel. Lòbèy, Baby vini pou nou ka chill. Se li m pral fè lòbèy. Cheri m ap tann ou lakay la. Vini ban m goute nan bagay la. Aswè avè w m ap bat night la. Fè de pye w leve touche sky la. Fè w rele ou ay, ay. Tèlman manyen w dous pou w ap smile, cry. Pou n santi w chalè k ap fè w tire pye tankou kòmanno. Ti bouch ou sikre tankou son mango. Je w te ban m fas kounye fò w ban m do. Pou gouye pou swaf ou di papi ban m dlo. Fè w kase kaka tankou ninja. Zafè pa vini an m ba w pinga. M renmen lè w ap woule l, woule l, woule l, woule l, woule l ba li pinga. Espri m pa ka rete trankil. Ou di pral fè hit ankò. Way ay ay. Espri m pa ka rete trankil. Lòbèy. Pi kenbe m anpil anpil. M pral fè lòbèy. Ti kò w se li m feel. Lòbèy. Baby vini pou nou ka chill. Se li m pral fè lòbèy. Cheri m ap tann ou lakay la. Vini ban m goute nan bagay la. Aswè avè w m ap bat night la. Fè de pye w leve touche sky la. Fè w rele ou ay, ay. Tèlman manyen w dous pou w ap smile, cry. Pou n santi w chalè k ap fè w tire pye tankou kòmanno. Ti bouch ou sikre tankou son mango. Je w te ban m fas kounye fò w ban m do. Pou gouye pou swaf ou di papi ban m dlo. Fè w kase kaka tankou ninja. Zafè pa vini an m ba w pinga. M renmen lè w ap woule l, woule l, woule l, woule l, woule l ba li pinga. Espri m pa ka rete trankil. Lòbèy. Pi kenbe m anpil anpil. M pral fè lòbèy. Ti kò w se li. Ay, tèlman manyen w dous pou w ap smile, cry. Pou n santi w chalè k ap fè w tire pye tankou kòmanno. Ti bouch ou sikre tankou son mango. Je w te ban m fas kounye fò w ban m do. Pou gouye pou swaf ou di papi ban m dlo. Fè w kase kaka tankou ninja. Zafè pa vini an m ba w pinga. M renmen lè. Apre ou fin pase lalwa nan tout cheve ou, nan tout rasin cheve ou nèt, nan tout pwent cheve ou, epi ou pran yon lòt ankò, ou pase li sou kote cheve ou, nan rasin cheve ou, nan tout rasin cheve ou ankò pou l ka refresh. Ou repase li, ou pase li, e lè ou santi ou byen fin pase li, ou pase li tout dèyè tèt ou, tout devan tèt ou, tout sou kote tèt ou, e lè ou santi ke ou byen fini pase l. Trankil. Lòbèy. Pi kenbe m anpil anpil. M pral fè lòbèy. Ti kò w se li m feel. Lòbèy. Baby vini pou nou ka chill. Se li m pral fè lòbèy. Cheri m ap tann ou lakay la. Vini ban m goute nan bagay la. Apre w ale, ou pran yon bagay pou ka mete li nan tèt la. Ou jis kite li pou 30 minit. Se sifi, 30 minit. Ou kite li, ou toufe tèt lan pou 30 minit. And then apre 30 minit, ou jis lave li. Epi, yeah. M pral fè lòbèy. Ti kò w se li m feel. Lòbèy. Baby vini pou nou ka chill. Se li m pral fè lòbèy. Cheri m ap tann ou lakay la. Vini ban m goute nan bagay la. Aswè avè w m ap bat night la. Fè de pye w leve touche sky la. Fè w rele ou ay, ay. Tèlman manyen w dous pou. Ok guys, so mwen fèk sot lave cheve yo, m vle wè, m vle nou wè ke kijan li ye lè m fèk lave l, jan nou wè an la, m fèk sot lave l la, so yeah guys, se konsa li ye. Kontinye gade videyo an pou m montre ke ki chou ke m pral pran lè m fin lave l. M pa vle trese yo, m jis vle fè yon chou. Ou di pral fè hit ankò. Way ay ay. Si m pa ka rete trankil. Lòbèy. Pi kenbe m anpil anpil. M pral fè lòbèy. Ti kò w se li m feel. Lòbèy. Baby vini pou nou ka chill. Se li m pral fè lòbèy. Cheri m ap tann ou lakay la. Vini ban m goute nan bagay la. Aswè avè w m ap bat night la. Fè de pye w leve touche sky la. Fè w rele ou ay, ay. Tèlman manyen w dous pou w ap smile, cry. Pou n santi w chalè k ap fè w tire pye tankou kòmanno. Ti bouch ou sikre tankou son mango. Je w te ban m fas kounye fò w ban m do. Pou gouye pou swaf ou di papi ban m dlo. Fè w kase kaka tankou. fè pa vini an m ba w pinga. M renmen lè w ap woule l, woule l.